Nou ansanm avèk yon gran aktè la nan sinema e ki jwe nan pwojè Dora tou. Menm si gen anpil fanatik ki jiska prezan pa konnen ki kote li te kanpe egzakteman, men m panse la nan pwojeksyon an, yo pral wè tout bagay. Sa k ap fèt, aktè pa m? Kòman nèg ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? So, tout sipè branche yo, tout fanatik yo, kòman nou ye? Nou ansanm a Lens Valmé la, ou konnen misye ap fè yon travay ki trè pozitif. Respè, respè bro. E G-Dave, kòman sa ye? Kisa ki motive w, menm si w se yon aktè nan pwodiksyon an, ou jwe nan pwojè a, kisa ki motive w pou prezan la e nan pwojeksyon pwojè sa ki se Dora face à la haine? Nòmalman, ou konn kijan sa ye deja, ke si y ap fè bagay la pou nou, so li enpòtan ke pou m bay ak de prezans mwen, epi konsa tou fanatik yo ap satisfè tou, paske nòmalman lè y ap plede gade w dèyè ekran epi lè yo wè w, se ankò yon love, epi m pataje lanmou ansanm avè yo, paske gen moun ki sot Santiago, gen moun ki fè yon pakèt sakrifis ki vin la, m wè ke li, m jije sa ke li pa t ap bon si mwen m pa ta fè ak de prezans mwen. Ok, ok. E pwojeksyon an, bon, pral fèt kounye a, men gen anpil moun ki gentan gade pwojè a e ki reyaji sou entènèt lan. Kòman ou twouve reyaksyon moun yo? Kisa motivasyon oubyen reyaksyon moun yo vle di pou ou antanke yon aktè? Bon, nòmalman sa se yon motivasyon pou mwen, paske chak sa yo di de mwen, espesyalman mwen menm, ke m wè se yon ak pozitif, yo renmen fason m jwe, yo renmen jan m ye nan pwojè a, but m di tout moun mèsi. E m panse ke sa e peu de mwen menm nou jwenn la, paske gon pakèt bagay dèyè k ap vini. Èske ou satisfè de pwojè a, de final la? Bon, pou m byen di w, wi, m satisfè de li e se yon trè bèl travay Fednaelle fè, so chapo ba pou li, m renmen inisyativ lan. Mèsi bokou, e nou kontan fè ti pale a, e m swete w plis siksè e ke w pote plis bagay pou fanatik yo, paske m ap gade reyaksyon yo, yo vrèman renmen fason ke ou jwe tou sa, e m swete w plis siksè. Bon la, n ap kontinye pou ke nou kapab pale avèk de twa lòt zanmi, men m pa konn si w gen yon dènye mo pou fanatik yo. Bon, tout sa m t ap di w, m t ap di w mèsi tou pou ou menm pou travay w ap fè a, paske w ap fè yon travay ki vrèman pozitif. E sa k fè m ap di tout moun, vouloir c'est pouvoir, se youn nan pawòl m toujou di tout kote m pase, paske depi w vle w kapab. So, tout moun ki renmen m yo, mèsi paske pou love lan, e pa neglije follow m tout kote nou konnen sou YouTube mwen, ki se Mesye Jean, epi Instagram, ki se G-Dave, tout kote nèt, epi m renmen nou anpil tou. So, travay la trè pozitif e m ap kontinye travay pou nou. Merci beaucoup. E guys, n ap kontinye pou nou kapab pale avèk lòt aktè epi fanatik ki vin sipòte pwojè sa ki se Dora Face à la haine.